Bonjou, Bondye beni w. Mwen salye tout moun patou dan lemond kote w ye. Mwen salye w dan le non de Jezi Kri de Nazarèt, temwen fidèl de la kreyasyon, Yeshua Mashiach, le Fils de Dieu. Bondye beni w. Maten an, mwen vle motive lespri ou. Mwen vle motive lespri ou menm ki dekouraje, ou menm ki deprime, ou menm ki abandone, ou menm ki pa gen moun, ou menm tout moun lage, tout moun kite, ou menm yo fè tout kalite aksyon sou do w pou yo fin avè w, pou yo denigre w. Maten an m ap di w, kenbe fèm, soyez patient dans l'affliction, et persévérez dans la prière, e kwè nan Bondye, kwè nan tèt ou. E ou menm ki gon madichon, ki gon malè sou tèt ou, ou pa gen moun, se Jezi sèl ou genyen. E nan Jan 3 vèsè 16, pawòl Bondye nou di ke, Car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique, afin de quiconque croit en lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Dieu vous bénisse maten an. Bondye tèlman renmen lèzòm, li bay sèl pitit li a, Jezi Kris, ou nenpòt moun ki mete konfyans yo nan li, p ap pèdi lavi yo. E okontrè, y a gen lavi ki p ap janm fini. For God so loved the world, he gave his only one son, that whoever believe in him shall not perish, but have eternal life. Kèlkeswa moun, whoever, kèlkeswa moun ki kwè nan Jezi Kri, ou p ap pèdi lavi w, okontrè, w a gen lavi ki p ap janm fini. Zanmi, mwens konsolasyon, mwens dezolasyon, plis konsolasyon yo. Emisyon sa a, mwen salye ou, ou menm ki toujou abòne a chanèl lan, ou menm ki pataje videyo yo. M ap di w gade, kèlkeswa ou wè tout moun nan fanmi an kite w, tout moun lage w paske ou p ap travay, ou pa genyen, e ou te pi gran nan fanmi an, ou vin pou pi piti, menm chyen nan lakou a pa respekte w, e se Jezi Kris pou pran. Paske tout moun ki konfese Jezi, jodi a, menm si w wè jodi a nwa, demen l ap klè pou ou, oke? Menm si w wè tout bagay parèt sombre, ou mèt rete solid, pa fè zak, pa vòlè, pa fè ipokrit, pa bay moun kout lang, pa moute sou do moun pou pase, rete sèlman anba volonte Bondye, travay, toujou kontinye al lekòl, fòme tèt ou, aprann. Aprè sa, ou pa bay moun regle anyen pou ou. Moun renmen w, mèsi. Moun pa renmen w, mèsi. Yo pa vle wè w, mèsi. Yo joure w, mèsi. Yo abandone w, mèsi. Yo imilye w, mèsi. Yo mare konplo sou do w, mèsi. Yo vle fin avè w, mèsi. Bondye nan syèl la, li se Bondye fidèl. Ban m di w sa, zanmi m. M ap di w sa jodi a, ou menm k ap tande m, ou menm ki se yon konbatan, ou menm ki poko gen Kris, ou menm ki gen Kris deja, vodouyizan, masonlòj, e mwen voye yon gwo kout salitasyon pou nou, nou pa lèlmi m, nou se zanmi m. Okontrè, se anndan legliz la k gen èlmi, poutan nou menm deyò a, nou pa èlmi m, nou se zanmi m, paske Kris ban m misyon pou m al chèche nou, pou m pale avèk nou, pou m ankouraje nou. Mwen menm tou, m pa t fèt tou kretyen, mwen pa t fèt tou kretyen. Sa vle di se Kris ki vin transfòme e chanje lavi m. Mwen salye la famiy Louis k ap tande m patou kote yo ye nan mond lan. E moun ki renmen m, mwen salye w. Moun ki pa renmen m tou, mwen salye w. Ou vle wè m, mwen salye w. Ou pa vle wè m, mwen salye w. M espere ke w byen e m ap di w sa, fè byen tout ou kapab, pou tout moun ou kapab, pou tout moun ou kapab, pou tout moun ou kapab, kote w kapab, kote w pa kapab ankò, jiskaske w pa kapab ankò. Mezanmi frè, ban m di w sa. E ou gen de randevou san dat. Ou pa konnen kilè lanmò va pase, ou pa konnen kilè Jezi ap vini. Ou bezwen prepare lavi w. Pa kite sa moun ap di de ou e toumante ou, fè w bliye kiyès ou ye, fè w bliye apèl ou. So, ou gen de randevou san dat. Zanmi k ap tande m, zanmi oditè k ap tande m, oditris, oditè k ap tande m, zanmi entènot k ap tande m, kote w ye, Brezil, Chili, Kanada, Lafrans, Etazini, kèlkeswa kote w ye, m ap di w maten an, ou gen de randevou san dat. Ou pa konn kilè lanmò va pase, kilè Jezi va retounen. Ban m di w sa. Si n ap gade, selon 1 Tesalonisyen, Labib, lòm nan li konpoze de twa pati, lam, lespri, lekò. Ou wè, lam, lespri, lekò. Kò a, w ap gade la, men ni men ve chè a, ou se fatra, ou se poubèl, e menm lè ou te fre, menm lè ou te santi bon, ou te pale tout kalite lang, ou se pousyè, w ap tounen nan pousyè. Dayè, se avèk boul labou ke ou fèt, w ap tounen ak boul labou. Menm si ou te gen 1 plòm, 10 plòm, 30 plòm, 40 plòm, 50 plòm, ou pral anba tè. Ou te pale fransè byen, ou pral anba tè. Ou pale anglè byen, ou pral anba tè. Po ou jòn, ou pral anba tè. Cheve ou grenn, ou pral anba tè. Kèlkeswa fòm ou ye a, ou prale anba tè paske ou se pousyè. Ou pa gen lòt kote pou ale, se pousyè. Se swa Bondye anlve ou avan lè, oubyen ou antre anba tè. Sa vle di ou bezwen konnen e ou se pousyè. Boul labou ke ou ye, sa vle di tout chèlbè w ap fè se sèlman lè ou nan Kris. Se lè lavi w asire nan Kris. Mwen menm m kwè ke lavi m asire nan Kris. Mwen menm mwen konnen ki kote m kanpe, dyab la konnen ke lavi m asire nan Kris. E mwen menm mwen konnen lavi m. Lavi m asire nan Kris. Ou gen de randevou san dat, m ap mande w prepare yo. Ban m di w sa, lòm nan konpoze de twa pati, lam, lespri e lekò. Sa se la composition de l'homme, l'âme, l'esprit, le corps. Konpoze. Men m ap di w sa, e ann gade la finalité de l'homme. La finalité de l'homme, l'homme naître. Paske lòm fèt, si l'homme naître, l'homme fèt. Ok, ok? Pandan lòm ap fèt, lòm genyen pou l soufri. E dan soufrans, imilyasyon, dlo nan zye, maladi, aksidan, e kèlkeswa maladi fou, maladi egare, ou konprann, zye pete, avèg, lòm nan bout ponyèt, lòm nan bout pye, lòm nan bout zòrèy, lòm nan, waw, lòm nan disparèt yon segond, sa vle di ke pandan lòm nan naître, lòm nan ap soufri, ok guys, lòm nan ap soufri, piske lòm nan ap soufri, li genyen pou li Li naître, l'homme fèt, l'homme soufri e l'homme vivre. Pandan lòm ap viv, lòm ap soufri. L'homme vivre, sa vle di lòm mache, lòm gen sans, lòm gen konesans, lòm gen kapasite, lòm fè machin, lòm monte desann. Ebyen lòm ap viv mezanmi frè. Lòm ap viv. Pandan lòm ap viv la, lòm ap sou, ap sou, lòm gen pou soufri anpil. Men kote w te gen lajan w ap soufri. Ou mèt te gen tout lemond pou ou w ap soufri. Ou mèt te milyonè w ap soufri. Ou mèt te pòv w ap soufri. Sa vle di depi lòm nan sou latè sa a, nan etanke pousyè, lòm nan ap sou, ap soufri. E men mezanmi, ban m di w sa, pandan lòm ap soufri, lòm gen pou mouri. Men la grande question, lè w fin mouri la, ki kote ke w pral pase letènite w? Lè w fin mouri, kisa w pral di Bondye? Kòman w pral parèt devan Bondye? Kisa w pral di devan le tribunal de Christ? Kòman w pral parèt? Hein? Èske se peche w yo k pral parèt devan Bondye? Èske w pa ka fè yon jan pou repanti? Peche a dous lè w ap fè l. Peche a dous, li bon lè w antre ladan l. Men m ap di w sa, e sa se yon viktim sistèm peche a, pecherès la k ap pale la a. Sa vle di peche a dous, peche a bon lè w ap fè l. Peche a separe moun, peche a fè moun gade pa ka wè moun, peche a fè moun lèd, peche a fè moun, ou konprann tout koulè. Men lè w repanti tou, ou gen kouraj pou leve kan tèt ou pou di wi, peche a anatèm. Ebyen, ki kote ou pral pase letènite w? Kisa ki ka enpeche w al viv avèk Jezikri pou letan pou letènite? M ap di w sa maten an, ou pa gen lòt bagay pou fè, se repanti. Soyez ferme, repanti. La repentance. Sans la repentance, personne ne verra le Seigneur. E ou bezwen repanti. Repanti nan kèlkeswa sa w t ap fè, ou bezwen repanti. Paske levanjil la preche maten, l ap preche midi, sitou nou menm k ap preche levanjil la. Evanjelist Le Dieu Fête. Mwen menm, mwen repanti de tout mal. Mwen repanti de tout peche. Mwen repanti de tout salte ki te ka enpeche vi m pwòp a Bondye. E Satan le dyab pa ka kondane m, paske mwen repanti. Yon moun pa ka kondane m, mwen repanti. E Jezi Kris, li menm, li pa ka kondane m paske m repanti. Ou bezwen repanti. Ou te kite Bondye, repanti. Ou t ap viv nan peche, repanti. Ou t ap viv nan adiltè, repanti. Ou t ap viv yon lavi moun pa t ka konprann, repanti. Ou pa t ka viv byen ak moun, repanti. Ou pale mal, ou gen ògèy, ipokrit, e gen moun se sa menm yo la pou yo mare konplo sou moun, yo pale moun mal, e ou pa wè y ap depafini tou. Gen moun m ap gade m wè, li tèlman pale moun mal, li depafini. Li tèlman fè fos pawòl sou moun, li depafini. Li tèlman mare konplo sou moun. Gen sa w ap gade, kòmsi ou pa wè kò yo, yo fini. Yo fini. Yo fini, yo depafini, sa vle di lavi yo. Ou ka fè yon restorasyon paske lavi w kounye a, ou ka repanti. E la sèl choz pou sove, pou lavi w pwòp, se repantans. Ke Bondye, dans son amour, li beni w maten an. Ke Bondye fè w kapab viv dans la sanctification. E la Bib di, sans la sanctification, personne ne verra le Seigneur, sans la repentance aussi. Que Dieu vous bénisse, se te zanmi w, Evangeliste Louis Dieu Fête. Ou ka rele nou, pale avè nou, 849 855 91 70. Ke Bondye beni w. Plis konsolasyon, mwens dezolasyon. Dieu vous bénisse.